mouche, papa. M te kwè gon mayigren ki vin poze bò mitan m, papa. Kilè mayigren sa te vin fè m ase sa? Bon, mayigren an te byen chwazi. Yo chwazi yon moun menm jan avè l. Kòman w fè konnen mayigren an se masisi l te vle fè avè w menm? Ou ta teste mayigren an, ou wè se yon mal li ye? Paske bò mouda m li vin poze, mesye. Ah, ou te nan mitan mayigren an. Misye pa moun anyen la. Mesye, otrejou, m pran lari a. Pandan m pran lari a, mesye, gon bagay nan lari a, m pa konnen kisa l ye. Epi sèlman m wè moun ap kouri, moun ap kouri, moun ap kouri, m kouri, misye, misye ap lage, misye ap lage, misye ap lage, misye ap lage. Epi pandan m ap lage bouda nan misye, m wè misye nou youn devan youn dèyè, mwen pa ka double misye. Ou oblije ap lage dèyè misye tou? Oh, m pa konn sa k genyen monchè, misye ap kouri. Epi mesye, lè m rive yon kote, epi m wè misye ap poze, misye, ok, misye ap, epi m di, yow, sa k te gen w ap kouri konsa menn? Epi misye di konsa, oh. Ou wè m ap kouri, pa t gen anyen non frè. Epi se lè m byen gade m wè nèg ki t ap kouri a, misye gen 2 kout pye mesye. 2 kout pye. Kòman l fè kouri? Kòman l fè kouri? Sèl li pou nou ta jwenn nou ta. Alò, tande istwa a. Ey, an palan de sa menm, ann kite dyalòg sa, ann fè yon lòt dyalòg ki plis enpòtan menm. Pale m de Mennaj ou an nou menn. Konnen manzè toujou konn gen bò bèl timoun bò kote l menn. Bon ou konnen nou la menn. Ou pa tcheke manzè aprè midi a menn nou ta gen kèk moun bò kote nou la. Nou sèl la menn. Nou santi dezole la. Sa yon bèl ide wi. Ey, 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 sa bèl. Lakay ou ye la frè, chache yon jan pou jere. Bòs lakay la frè. Pandan n ap di sa, ban m eseye, ban m eseye. Avèk de grann fanm la nou anlè. M ta panse a sa depi talè a wi. Se sa vre men. Ou kite nan pye la. Telefòn nan ap sonnen. Nou pa pran apèl non mesye. Pa gen anyen. Pa fè m dezole la non. Pa gen anyen. Manman baz la pa jere menm. Alo cheri. Sa gen la menm manman? An anfòm mwen konnen. Ah, e nan baz la m ye a ti mesye yo la, mete m cho la, m mande e sèl ou ka fè jwenn yon fanm la menm. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ah medam yo? Nou 5. Men jere nou non manman lavyèj. E nou ka fè jounen nou fini bèl la wi. E sèl ou ka fè jounen nou fini bèl la wi. Ebyen pa gen pwoblèm, rive sou nou. Ok, m ap tcheke kèk kou. Ya, tcheke medam yo, tcheke medam yo, m pa konnen, se kantite w jwenn nan vin avè l. Ayè m di w nou 5. M pa ko vin avè youn pou nou chak. Rèd ti manman, m ap tann ou cheri. Ok cheri, m ap rive sou ou kounya, ou konnen m deja. Pa gen chè ti cheri. Sa l di, sa l di konsa? Manzè di l pral wè sa l ka fè, l ap jere mouvman yo, li pral tcheke medam yo. Kote l pase? Li pral. Ann pale. Ann pale mesye se yon frè levanjil li ye. Ou pa fin gate yon nèg la non. Non men se yon frè levanjil li ye. Pa di sa fò pou Bondye pa tande. Men se yon frè levanjil li ye. Yon frè levanjil li ye. Ey, isi, nou pa jwe ak afè serye mesye. Bondye te mete fi pou gason mesye. Men se pa jan w di l la non. Pa jan w di l la. Hey, mon frè levanjil. Hey, an palan de sa mesye, pandan m wè se sou mwen nou vle trip. Lè medam yo vin la, nèg ki pa gen bab pap jwenn non mesye si yo pa sifi. Mwen menm m gen bab. Si yo pa sifi nèg ki pa gen bab pap jwenn non. Ay fout. Mwen m gen bab. Mwen m gen bab. Men, kapwa pa gen kèk jilè la menm. Si w te gen kèk jilè, m ta bay nèg ki pa gen kèk pye paske. Hey, kanpe la, kanpe la. Nan lè w rele manman baz la, e ka ba nou sifizaman moun pou nou pran ti tek la. Madmwazèl, Gen lajan. Gen lajan tou. Ah, ou konnen n ap met may cheri, n ap met may. Mwen m pa pati pou granmesi non, mwen konnen m gen ti baz fò m jere bil wi. Kale je w cheri. Mesye, medam yo rive. Kite nou yon bon flannè la, nou pral de twa. Adelante! Oh. Hey! Seri, mesye, men medam yo, vin chita sou Grand Bretagne, baby. Eh, men medam yo, mesye, sa n ap fè? Moun ki renmen Jerizalèm nan vin chita sou li. Bèl pisans. Bèl pisans. E pa gen biyè Jeriko tou? Vin chita sou Vilaj de Dye, cheri. Mwen menm, m p ap chita cheri.